E n ap di bonswa a tout moun. E jodi an la sou chanèl Échelle de la Vie a. Se avèk plezi ke nou kontan pou nou pote yon resèt pou ou kòman pou trete tout tip de enfeksyon. Nenpòt enfeksyon ke l te ye a. Se pou sa n ap di w pa bliye abòne, like, n ap tann ou. Abòne. Ebyen zanmi m, nou retounen aprè poz la. E n ap di maladi enfeksyon se yon maladi majorite jenès ayisyèn nan li soufri anpil. Paske gen plizyè rezon ki kapab koz yon moun gen maladi enfeksyon. Gen anpil, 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 anpil koze. Gen ladan yo se salte, sitou lè moun nan mete souvètman ki pa pwòp sou li, li konn rann li gen enfeksyon. Lè moun nan manke bwè dlo tou, sitou nan moman chalè, si moun sa ap fè travay bese leve tout lajounen nan solèy cho, epi l ap li manke bwè dlo pou san an lave, epi moun sa kapab atake enfeksyon. Gen plizyè lòt koz ankò ki kapab rann yon moun gen enfeksyon. Paske enfeksyon an se nan san an ke l ye, dèfwa yon moun kapab gen enfeksyon an epi l ale an kontak seksyèl ansanm avèk yon lòt moun, epi li kapab pran enfeksyon an. Yon fi tou kapab sot nan moman règ li epi li pa pran medikaman e ki pou netwaye anndan li, e sa kapab vin koz li gen enfeksyon. Alò enfeksyon an li menm, konsa tou gen moun ki konn gen enfeksyon an mistikman. Alò fò nou pa bliye di sa tou, paske gen de maladi enfeksyon yon moun konn genyen, li konn genyen l mistikman. Sa vle di ou te gen dwa gen yon nèg epi oubyen yon fanm tou, nou vin e w ap len ap fè defo pou lòt oubyen eksetera, moun nan pa vle pou t al nan lòt moun, li chwazi ranje w. Ebyen ranje sa se pa ranje k ap touye gason ni touye fi, sè ke tout gason k ap pran ou e yo p ap dakò rete ansanm avèk ou paske devan gon yon likid l ap bay, dèfwa nan yon jounen ou gen dwa pase nenpòt 5, 10, 15, 20 kilòt nan yon jounen. E tout medikaman ke ou kapab pran, ale lopital, fè tès, chache fèy nan bwa bouyi, anyen pa janm mache. Ebyen zanmi m ou pran nan enfeksyon ranje. Sa vle di yo ranje devan w. Se sof ke w ta tounen ansanm avèk mennaj ou, oubyen w ta tounen ansanm avèk madanm oubyen mari ou. Se sof si sa, enfeksyon sa kapab kanpe sa, li ranje w definitivman. Depi se pa li avè l ou tounen, ebyen, ou p ap kapab geri. Gen mwayen pou geri, si ta gen yon moun sou chanèl la ki konsa, ki ta gen yon enfeksyon konsa ki pa janm ka trete, tout sa ke li fè, kouri moute, kouri desann, anyen pa janm mache, ebyen ou mèt ekri nou sou 47 70 50 88, n ap kapab ba ou kisa pou fè pou kapab trete jan de enfeksyon sa. Aprè tout resèt, tout esèy ke ou eseye fè, anyen pa janm mache. Ebyen san pèdi tan, pou n pa pèdi tan, ann antre nan videyo a e avèk resèt lakay e n ap kapab trete enfeksyon ke ou genyen an, enfeksyon k ap ba w pwoblèm nan, ki ba w devan grate, eksetera. Ebyen zanmi m panse nou tout ki la a, nou konn sa ki rele sitwon. N ap bezwen 5 sitwon vèt, 5 bèl sitwon. N ap bezwen yon ponyen fèy pwa kongo. Si w pa konn fèy pwa kongo a, mande yon moun ki konnen pou li chache l pou ou. Kèlkeswa w te Ayiti oubyen w te aletranje, e ou mèt chache nenpòt moun ki konnen li, fè chache li pou ou oubyen achte l nan mache. W ap bezwen 7 fèy twonpèt. 7 fèy twonpèt. Fèy twonpèt la se yon fèy ki gwo. E w ap bezwen 7 fèy twonpèt. W ap bezwen 21 fèy kalbas kouran. 21 fèy kalbas kouran. Ebyen zanmi m, lè w fin jwenn tout bagay sa yo, w ap mete yo bouyi ansanm nan yon bonm oubyen m pa konnen kèlkonk w ap kouvri li. W ap mete l a valè yon galon, w ap kite li bouyi pou l redui a demi galon. Apre sa, lè li tyèd, w ap itilize yon tas maten, yon tas aprè midi pandan 7 jou zanmi m. Si w wè w eseye resèt sa a, ou wè maladi enfeksyon nan pa kite w, ebyen zanmi ou annafè ansanm avèk ti nèg nwè. Si ou ta annafè avèk ti nèg nwè jan ke nou te di w la, pa ezite pou kontakte nou pou n kapab di w men kisa pou fè. Paske se pa tout maladi yon moun genyen ki natirèl. E dèfwa ou konn ap demache kay ougan pou yon seri de pwoblèm ke w genyen, fò w depanse pil kòb epi anyen pa janm mache. Ebyen zanmi m nou pote resèt sa pou ou. Si w te kontan resèt la jan ke n te di w la, pa bliye pou abòne, pou like, kite yon kòmantè. Epi si videyo sa se pat videyo pa w la, eseye ekri nou nan yon kòmantè, di men ki videyo ou ta renmen pou nou lage pou ou zanmi m. M panse ke m pran tan mwen, mwen pran san m pou mwen eksplike videyo a. Si ke w pa konprann, ou mèt jis di nou kisa ke w pa konprann. Nou di w se 5 grenn sitwon vèt, yon ponyen fèy pwa kongo, 7 fèy twonpèt, 21 fèy kalbas. W ap mete l bouyi nan yon galon dlo jiskaske li redwi an demi galon. Epi mwen di w ap bwè yon tas maten, yon tas aprè midi. Èske nou konprann zanmi m yo? Dakò, m panse pa gen pwoblèm, pa gen plis ke sa. Nou toujou la sou chanèl la. Nenpòt pwoblèm ke w genyen, ekri nou nan kòmantè oubyen ekri nou sou WhatsApp. N ap fè w repons zanmi pa m. Dakò zanmi m, al eseye resèt la, paske se lasante ki richès.